Bonjou oubyen bonswa, tou depan de lè w pral gad videyo a. Si w fèk ateri sou chèn YouTube sa, m ap di w byenvini sou ti koze sou sante gwosès. Si w poko abòne, ou kapab abòne avèk chèn nan. Sou chèn sa, w ap jwenn anpil bagay de gwosès e nou ap pale kòman w kapab pran swen bebe tou lè w fin akouche. Jodi a, nou pral pale sou sa k fè fanm nan genyen krache pandan gwosès la e nou ap pote kèlke solisyon ki kapab ede fanm nan a redwi nan krache. Krache pandan gwosès la koze avèk yon ogmantasyon de yon òmòn ke nou rele gonadotrophin chorionique ki ogmante, ki fè ke gland salivè lan pwodwi plis saliv, sa nou rele bave an, pou l kapab pwoteje bouch lan kont mikwòb. Jeneralman, kracha kòmanse depi nan debi gwosès lan, se youn nan bagay ki pa janm elimine pandan gwosès lan. Nou ka wè vomisman elimine, nou ka wè noze elimine, nou ka wè boule estoma elimine, men kracha ap toujou rete jiska lafen gwosès lan. Men li kapab diminye tou. Se youn nan bagay ki vrèman nwi fanm ansent lan, li ka pale la, li wè bouch li gentan plen a dlo. Li wè ke li nan lari, l ap pede tchoup, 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 ki vrèman nwizib, medam yo pote plent pou li anpil. Kòman? Ban m yon solisyon, dòk. Yon fanm ansent ki gen yon ipèsalivasyon, fanm sa a sipoze vrèman ap idrate li paske li pèdi anpil dlo. Fanm nan ka pale avè w la, bouch li gentan plen a dlo. Li sipoze ap reidrate li tanzantan pou ke li kapab pa dezidrate. Apre sa, fanm nan kapab souse sirèt ki a baz de mant, sirèt ki gen ti gou siw, fanm nan kapab manje glas, tout sa kapab redwi nan krache anpil la. Se videyo sa m te pote pou nou, a la pwochèn pou yon pi bèl grenn videyo. Demen si Dye ve m gen pou m pale de likid amyotik. Rete branche. Bye bye.